Ok, mes amours, sa se fen manje a sa. Jan n ap gade a, sa se ti diri mwen. Mwen jis mete yon ti pèsi pou dekore l. Apre sa, sa e sòs kalalou a. Sa se sòs pwa m. Ok, mes amours. Se vrèman bon, guys. M pa wè lè pou m chita la pou m ap manje pa m nan. Jodi an la, guys, m pral fè yon ti sòs kalalou. Ok, guys. M panse n ap kontan wè n ap manje avè m. Ok, mes amours, byen ke mwen pa montre nou tout preparasyon, tou sa. Men, mwen te jis vle montre nou, jodi a se yon ti kalalou m ap kwit. Si nou ta renmen wè kòman mwen prepare vyann mwen, ki jan de vyann mwen mete, alò mwen mete vyann bèf, vyann kochon fre, vyann sale kochon, epi krab, kribich. Se avèk sa mwen fè sòs kalalou m, nou konn wè jan m tranpe vyann mwen. Se konsa mwen fè l, jis mwen apèn monte l la, m poko kouvri l, pou m kapab montre nou. Ok guys, sa n ap wè sou li a se sèl, lè w ap toufe kalalou ou sipoze simen ti sèl sou li pou li kapab pran bon kou sèl. Jan ke m di nou an, si nou ta renmen mwen montre nou tout bagay, e m ap jis fè yon lòt videyo pou nou, n ap jis pataje videyo sa. Si m wè li pataje, m ap wè nou ankouraje m, m ap fè yon lòt videyo kote m ap kwit kalalou, m ap montre nou tout kòmansman yo. Ok guys, jodi a la m ap kwit yon ti diri blan, sòs pwa nwa, epi sòs kalalou. Ok mes amours, e m panse m ap montre nou lè manje a kwit. M panse nou p ap fin satisfè nou, paske nou ta byen renmen wè kòman mwen prepare tout bagay. Jan ke m di nou an, sa n ap fè, n ap abòne avèk chanèl la, n ap pataje, n ap like, ok? Tan de fwa mwen nou pataje l, m ap wè nou vle wè kòman mwen prepare tout bagay. Eskize m guys, bebe ap pale nan videyo a, paske li pa pre m non, men nou konnen videyo a l ap, vwa l ap parèt kanmenm, l ap gade ti komik li. Ok guys, jan ke m di nou an, rete tann pou nou tann rès manje a guys, pou nou wè kòman tout lòt bagay yo ap ye. Ok mes amours, e jan ke m di nou, pwochèn fwa n ap wè tout preparasyon yo. M panse pwochèn fwa n ap plis satisfè de diri blan sòs pwa, sòs kalalou m nan. Ok guys, ann swiv. Kounya la guys, mwen gentan toufe l. Alò m pa mete sachè ladann paske sachè a li menm li vrèman pa bon pou n kouvri manje. Depi kouvèti an byen kouvri chodyè a, van p ap pase ladann, kalalou ap byen jòn. Alò si w ta gen yon chodyè ki pa vrèman gen yon bon kouvèti, ou kapab reziye w mete sachè, men sachè a pa vrèman bon pou n toufe manje ni legim. Ok guys, kounya la m pral blende pwa m. Kounya la guys, sa se sòs pwa mwen. Nou kapab wè l yon ti jan parèt pa twò bèl. E nou konnen depi w fèk blende pwa, se konsa l ap toujou gen ti krèm blanch sa yo ki ladann paske ou sot blende l. Se sakaj blendè a ki yon ti jan fè l fè kim sa yo. Ok guys, n ap wè m deja mete bè mwen. Mwen mete magi, mete ti sèl. Fò bwode tou wi guys, sèl. Mèsi. Mete ti sèl mwen, mete ti bè, mete ti magi. Sa e pèsi mwen ajoute. Sa se yon ti mòso pwavon mwen ajoute. Sa se yon piman. E li pa vrèman pike. M pike ti jiwof ladan. Ok guys, mwen pa manje anpil piman, plis mwen gen timoun. Si manje a pike, li p ap manje l. Si w fè 6 mwa w ap fè manje pike, si w pa fè yon lòt bagay pou li, li vrèman pa konn sa yo rele manje yon bon manje lakay li kòmsi diri sòs pwa legim. Si se manje pike w ap fè, se pa pou li. Nan fòse fòse si w ba l presyon, l ap pran 2 ti kiyè, sa koz n ap toujou wè e piman sa mwen itilize. Alò gen anpil moun ki gendwa pa konnen l, yo gendwa di sa e piman dous. Men se yon piman pike pou moun ki pa tèlman manje piman, se li menm mwen toujou itilize. Non sèlman mwen menm pèsonèl m pa manje piman, plis ankò baby pa manje piman. Mwen jis itilize piman sa, jis pou manje yo pa frèt nèt. Ok guys. Talè m ap montre nou lè pwa a bon, lè li vrèman pwès. M pral montre nou. Kounya la, pliske m fèk blende l, n ap toujou wè kim blanch sa parèt, men n ap wè se yon pwa, wè li, li poko bouyi menm menm. Sa vle di la, li p ap dlo, ok. Gen moun pwa l konn gentan bon, tout bagay konn gentan bon, li konn konsa. Sa vle di, lè sa moun nan fè anba na jwenn. T ap wè l gen ti kras pay guys, nou konnen jou paswa yo vrèman gwo, malgre m koule l plizyè fwa, li parèt konsa. Ok, ki pa twòp pwoblèm paske gen moun ki konn fè sòs pwa, li kite grenn ladan l. Mwen menm m pa janm kite grenn nan pwa m. Se konsa mwen renmen l. Ok guys, ann swiv pou nou kapab wè rès manje a. Kounye la guys, sòs pwa ap bouyi la. Jan m te di nou, li poko bon. Li apèn derape pou l bouyi. Sa koz n ap wè l poko près. Ok. Ou pa ka blende l twò près tou, jis pou magi a avèk, plis pou magi a. Magi a avèk bè a, pou yo ka kwit. E sa k fè ou pa sipoze blende l pi près ke sa. Men, fason m blende l la la, m blende l pi près, jis pou m pa fè anba nan jwenn. Paske jan nou wè la la, gen moun pwa l konn fin bon nèt nèt pou l al manje, separe manje a, se konsa l ye. Alò mwen menm mwen pa fè sòs pwa dlo. Men fason m blende l la, li bon jis pou magi a ka kwit avèk bè a. Ok. L ap bouyi, lè l fin bon, m ap montre nou jan ke li vrèman redwi, jan li byen pwès, byen epè. Ok guys, sa e fen sòs pwa sa. M tcheke nou wè a malgre mwen fèmen fou a. Wè, m fèmen fou a. E fou a toujou cho, e sa k fè n ap wè l ap fè yon ti mache tou piti, wè l. Li byen pwès, li fè krèm. N ap wè bonm nan, anlè bonm nan vrèman sal. Nou te wè lè m te fèk mete pwa nan dife a, nou te wè anlè bonm nan te byen bèl. Sa vle di nou konnen sòs pwa a te vin ap bouyi, li monte. Epi pou l vin redwi a tou, kote l te ye anlè a, l ap toujou kite mak yo. E sa k fè n ap wè l konsa, se paske kounye a la li bon. Lè l ap bouyi, li monte, sa koz rès mak yo tou rete konsa. Alò, nou te gentan wè bonm nan, se pa t sal li te sal. Ok guys, se te fen sòs pwa sa, li vrèman pwès, vrèman epè, wè. Wè guys, li vrèman epè, li ba w yon graten anlè. Lè konsa sòs pwa a byen pwès. Moun ki konn fè sòs pwa yo, n ap deja wè se paske sòs pwa a pwès ki fè l fè bèl krèm sa yo anlè. Ok mes amours, ann fin swiv rès manje a. Ok guys. Kounye a guys, sa se kalalou a, mwen fèk detoufe l la, n ap wè li byen jòn e li byen kwit tou. Fòk m te kapab kraze yon grenn pou m montre nou. M pa bezwen kraze l non, jis moun ki konn kalalou ap deja wè, wè li. Moun ki konn kwit kalalou, y ap deja wè. Kalalou a kwit, epi grenn yo byen jòn anndan, grenn yo pa kale je yo blanch. Sa vle di, kalalou a, li kwit depi sou jan l ye a, ok. Moun ki konn kwit kalalou, y ap deja wè depi sou koulè l. N ap deja wè kalalou a li menm, li byen kwit. Gen moun lè yo fè sòs kalalou oubyen legim, yo toujou al nan fri lwil apa pat tomat. Mwen m pa fè l konsa. Alò m pa di jan moun yo fè l la pa bon, m pa di jan m fè l la pi bon tou. Men m jis chache yon ti kote, m kapab ouvri la oubyen nan mitan la, mwen mete pat tomat la fri. E l ap byen fri. Tout tan l ap fri, m ap wouze l. Talè m ap montre nou. Epi jiskaske li fin fri pou m mete dlo pou sòs la. Ok mes amours, ann swiv. Jan nou kapab wè a, m gentan kraze magi m mete. M te tou toufe l ak kont lwil li. Mwen mete ti pèsi, mwen mete ti pwavron, m pike ti jiwof ladan l. Apre sa, lòt piman sa n ap wè a la, se yon piman pike li, mwen mete yon mòso. Ok guys, jan ke m te di nou an, ou kapab ouvri mitan kalalou a, ou mete pat tomat ou fri, l ap byen fri, tout tan l ap fri, w ap fè ti wouze l, l ap byen fri. Ok, kalalou pa brase, ou pa ka plede brase l, depi w fin ouvri ti mitan sa ou met ti pat tomat la, se kite l la pou l fri, wouze l sèlman, jiskaske pou met dlo, apre sa w ap kenbe de bò chodyè a, ou souke l jis pou kalalou a pa kraze. Ok guys, nou wè ti kalalou m byen jòn la, ti fèy mwen m te met ladann nan ki se kreson, byen jòn. Tankou m konn m renmen met lanman tou nan kalalou, men si m pa jwenn sèlman mete kreson. Ok, rete la pou nou wè fen sòs kalalou a. Guys, kote ti pat tomat la ye la, l ap byen fri. Tout tan l ap fri, m ap wouze l, ok. M ap wouze l. Jiskaske li fin fri, li kwit, epi m ap mete dlo m. Ok, mes amours, ann tann ti kalalou a fin kwit pou nou kapab manje. Sa se diri a, guys. Li apèn sèch la. M pral pike l pou m kapab toufe l. Ok. Wè li, guys, pat tomat mwen fin fri la. Nou kapab wè. Se ti dlo m mete pou l fin fri ankò, pou l kapab kwit. Kòm se ti dlo m te wouze l la, alò l poko. fin fri. Lè l fin fri nèt nèt, m pral mete dlo. Ok guys. Rete la pou n gade pou n wè kòman sa prale. Kounye a nou kapab wè guys, mwen fèk ajoute dlo a la. Ready? Li poko menm bouyi. Depi sou koulè nou wè dlo a, nou wè li fèk ajoute. Li poko bouyi, alò m pa mete anpil dlo. Jis mete dlo pou l bouyi. Gen moun ki t ap mete plis ke sa nou wè la, men si m mete plis, l ap fè anba najwen. Sa vle di, l ap twò dlo. Ok guys, lè w fè sòs kalalou, ou pa ni bwase li, e menm si w ap souke l, ou pa bezwen ap souke l kòmsi se yon bagay w ap goumen avè l. Ou jis kenbe l nan de zòrèy sa yo, wè. Ou kenbe l nan de zòrèy yo, epi ou souke l jis pou li kapab, pou kalalou a ka pran nan dlo a. Pa bwase li, pa konn bwase kalalou, l ap kraze, se legim yo kraze. Ok, kounye a la, n ap jis kite li pou li bouyi. Apre sa, lè l fin bon nèt, m ap montre nou ankò, guys. Kounye a kalalou a ap bouyi la, guys. Li fèk ap bouyi. Nou kapab wè li gen anpil lwil, nou pa bezwen enkyete nou, mwen p ap manje yo. Lè sòs la fin bon, m ap jis triye pi fò. Paske anpil lwil pa bon pou moun manje. Malgre gen moun ki di lwil oliv, menm si se lwil oliv, mwen pa manje anpil lwil, santi kè m pa pèmèt pou m manje l. Sa koz lè m ap fè legim, e fòk li jwenn lwil pou l fri. Fè sòs kalalou tou, fò l jwenn lwil pou l fri. E rezon sa k fè mwen toujou mete anpil, men lè sòs la fin bon nèt, mwen jis triye yo, jete. Ok, m te bliye di nou sa tou, m te mete pye poul nan sòs kalalou a. Alò, m pa konn si tout moun konn fè l, men mwen menm m konn fè l, m konn mete pye poul. Li pa obligasyon non, si m genyen l la, mwen jis mete l. Ok, guys, e kalalou ap bouyi la, jan ke m di nou an. Li fèk ap bouyi, n ap wè tout kò l poko bouyi. N ap wè tout kò l fèk parèt pou l al bouyi, men li poko vrèman bouyi. Epi mwen pa t mete twòp pat tomat tou pou l te wouj wouj. E jis yon ti kal m te mete pou l te ba l yon ti koulè tou piti. Ok. Ok, kounye a la, ann tann sòs kalalou a fin bon pou n al manje. Ok guys, sa se sòs pwa a. Sa ke m te montre nou talè a, sa se diri a, li toufe. Ok guys, ann rete tann manje a kwit pou n al manje. Vrèman gou guys. Kalalou a jis ap bouyi toujou guys. Li poko bon. Malgre m pa t mete anpil dlo jis pou l pa bouyi twò depase, pou l pa kraze. Men li poko bon. E fou a se yon fou otomatik li ye, sa k fè l poko bon. Tanzantan li etenn, tanzantan li limen. Se sa k koz sòs la pran tan pou l bon guys. Ok. N ap pran pasyans, paske manje a prèske bon la guys. Nou konnen deja sòs pwa a deja pare. Diri a deja pare, se sòs la ki rete. N ap tann ak pasyans guys, ok. Ann tann sòs la bon. Mezanmi, nou wè ti kalalou a byen jòn la. Jan ke m te di nou, m pral triye lwil yo lè sòs la fin bon. Ok. M panse nou deja wè, moun ki konn kwit kalalou yo, nou pa p wè, e, kòman m te ka di sa, grat sou kalalou a, nou pa p wè l vèt. Lòt jou m t ap gade yon kalalou sou TikTok. Moun nan annik fin fè yon sòs vyann, apre sa li lage kalalou a sou lè ou sòs ou fin bon met zonyon. Bagay la rete tou vèt. M pa konn jan l pral fè manje l sa apre si fè l malad. M pa konn jan l ap fè kraze l anba dan tou. Paske pou l kraze l anba dan, li pral fè kroum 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 anba dan. Anfen. Poukisa yo pa pran yon ti tan pou y al sou paj moun Latibonit pou yo gade kòman yo fè kalalou? Jan lè ou fè ti kalalou byen bon, li kwit, li byen lage. Wouyy, chak kiyè manje ou pran la ale sou konn e tonmtonm. Malgre m poko konn manje tonmtonm non, men ou byen desann ti manje a lè ti kalalou byen lage. M poko manje tonmtonm e m pa renmen tou, m pa ta bezwen manje l paske jan m ap gade l la m p ap ka manje l. Ok guys, nou wè. Kote m kanpe a la e sòs la m ap tann la pou l fin bon. Ou wè li talè a li te yon ti jan pi dlo. Kounye a la li prèske bon. E paske m pa bezwen sòs mwen anpil dlo ki fè w wè m poko etenn li. Nan bagay, m pa renmen sòs dlo sa a toujou fè lè m fè manje. Depi e sòs kalalou m fè oubyen sòs vyann, manje blanch ki fèt paske on sèl pase, bon, pa gen sòs pou manje manje a. Tèlman m pa renmen fè anpil sòs. M pa renmen fè anba na jwenn, anba na kontre. Nou pa konn sa k rele konsa guys, lè sòs la twò dlo. Sa vle di l kite diri a l pase desann anba bòl la, lè konsa w a jwenn li anba. Ok guys, ou konnen fò nou fè ti blag nou tou. Pandan n ap tann manje a bon la, fòk nou bay ti blag nou. Ok guys, an nou ret tann manje a bon, ok? Se vrèman bon. Lè w ap desann yon ti diri a sòs pwa, sòs kalalou. Ooh, se krout. Li desann krout nan ti gòj ou. Ok, mes amours. Nou wè? E sòs la m ap tann nan. Pou li bon. Ok, mes amours. Ok, mes amours, sa se fen sòs kalalou a sa. Ok, jan ke m te di nou, mwen gentan triye lwil yo. Alò, n ap toujou gen ti lwil kanmenm. Pa ka fin triye l pou sòs la ret dlo dlo nèt. Sa n ap wè ki tou lèd la la, se lwil yo, paske m mete l nan yon sachè, li bò fou a la, m pa lage l nan fatra. Se sa k fè n ap wè li lage sou kote fou a. Sa k fè nou wè lwil la parèt konsa, nou konnen lè sòs ou byen fri, kòmsi lwil la vin ba w yon ti ji vè. Gade ti ji a byen jòn. Ok guys. E pinga nou di m fè kè nou plen non, paske lwil la vrèman parèt lèd. E jis pou m te montre nou ke mwen te triye lwil la. Alò m pa t met twòp lwil paske sa nou konnen vyann yo kanmenm yo gen ti grès, wè tout lwil. Ata yon moun ta lage tout lwil sa nan falou. Gen moun ki fin fè manje yo kite tout lwil sa ladann. M pa gen kè pou m al bwè lwil sa. Fòk mwen jete l. Ok mes amours. E ann al fin manje. Dakò? M pral retire pou nou. Ok mes amours, sa se fen manje a sa. Jan n ap gade a, sa se ti diri mwen. Mwen jis mete yon ti pèsi pou dekore l. Apre sa, sa e sòs kalalou a. Sa se sòs pwa m. Ok mes amours. Se vrèman bon guys. M pa wè lè pou m chita la pou m ap manje pa m nan. Men kanmenm nou se etranje, fòk mwen te ba nou pa nou anvan. Ok mes amours. Wè li? Nou konnen se videyo, mwen e grenn di an ti jan parèt on jan lèd wi, men nou konnen se videyo. L ap toujou on ti jan parèt diferan ke lè w anfas bagay la. Ok mes amours, se te fen manje a sa. E m swete nou te like li. Si nou te like videyo sa, ba li yon like. Sa vle di si nou te renmen l, ba li yon like. Ok? Epi pataje l. Abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Mèsi, se te zanmi pa w Odnaika ki renmen w anpil la. N ap wè nan yon pwochen videyo. Bye mes amours, bye, à la prochaine.